Alò, nou di bonjou, bonswa a tout moun, a tout zanmi, a tout frè ki twouve w nan Kris la, ou menm ki twouve w andeyò Kris la. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa, ki gen tout otorite sur la terre et dans les cieux. Alò, se toujou yon plezi pou nou di w ke Jezi pa lwen pou retounen. Paske li fè nou pwomès, ebyen, e l al prepare yon plas pou nou, e, ebyen, l ap retounen vin chache nou. Donk, ki jan de moun Jezi li menm li pral vin chache? Se moun ki konnen ke yo ap swiv li tout bon, e se moun ki konnen ke Jezi te mouri pou yo tout bon, e se moun ki rekonèt ke yo pa anyen sou tè sa a, e se moun ki rekonèt ke vrèman se Jezi y ap swiv. Yo krisifye yo ak Jezi, yo lage tout yo menm bay Jezi. Soufrans, traka, mizè, maladi, kèlkeswa sa l ye a, ebyen, yo konnen ke se nan Jezi yo genyen e tout de bon bagay, ebyen, yo pa pè anyen. E kò ke yo genyen an, yo konnen se yon kò ki apa pou Jezi. Men frè e sè, zanmi m nan Kris la, alò, jiskavan nou ta renmen pataje avèk ou yon vèsè ke nou twouve nan Galat chapitre 2, le verset 20, ki di ke se sa k fè se pa mwen k ap viv ankò, se Kris la k ap viv nan mwen. Lavi m ap mennen nan kò m koulye a, m ap viv li nan konfyans mwen gen nan Pitit Bondye a ki te renmen m sitèlman li te rive bay lavi l pou mwen. La, se Galat chapitre 2, le verset 20. Donk, zanmi m yo, Pòl li menm, li fè konnen ke e sa ke l ap viv la kounye a, fason li ye la, li twouve li ye, Pòl di se pa mwen k ap viv ankò, men se Kris la k ap viv nan mwen. Kòman Kris la pral twouve l viv nan Pòl? Se lòske Pòl li menm li rekonèt ke se pechè ke l te ye, ebyen li renonse a peche, li renonse a tout kalite vye bagay, vye mès, vye abitid, li lage li bay Jezi, ebyen pou Jezi fè sa l vle ak kò li. Kò sa a pa pou li ankò, kò sa a se pou Kris. Lòske Kris twouve l nan yon kò, ebyen kò sa a li rejenere. Kò sa a li vin chanje, li vin transfòme. Pòl li menm, lòske li di nan 2 Korentyen 5, 17, Pòl ap rakonte nou trè byen, kisa l di? Li di ke si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt. Se lòt bagay nèf ki pran plas yo koulye a. Jodi a, mwen menm avèk ou, nou gen yon pwoblèm. Nou pa ka distenge vrèman èske nou devni yon lòt moun tout bon nan Kris la. Nou pa ka wè sa menm paske menm konpòteman ke nou te genyen nan mond lan, ebyen, se menm konpòteman sa a k ap kontinye nan Kris la. Kòman mwen menm kounye a m pral remake mwen yon lòt moun nan Kris la? Si m te yon moun ki te konn ap fè gagòt avan m t aksepte Kris, lè m vin nan Kris la, m ap fè yo anba chal. Hein? M ap fè yo anba chal. M ap fè yo an ipokrizi. Kòman m pral imajine m s on lòt moun tout bon? Souvan, moun nan di w l aksepte Kris. Moun nan di w wi, mwen krisifye avèk Kris. Se Kris ki tout mwen menm. Mwen vle di w lòske ou krisifye avèk Kris, ou dwe bliye. Jezi di sa wi. Jezi di ke ou dwe bliye pwòp tèt ou, menm fanmi ou, ebyen pou w chaje kwa ou, pou w pote l. Si ke ou di ou krisifye avèk Kris, ou dwe prèt pou mouri pou frè ou, pou zanmi ou. Paske se krisifye ou krisifye avèk Kris. Jezi Kris li menm nan amou l, nan gras li, li pa t pè anyen. Menm lè, menm si Jezi ta va rive yon lè, li di bon, e, bon, e, pa egzanp, e, e, li pran lanmò a, lanmò a ta ka fè l pè. Men kanmenm, li aksepte li, li pran li pou nou. Yon moun ki nan Kris, ou dwe konnen ke se yon lòt moun ke ou ye. Zafè mond lan se vre li enterese w, li konsène w, men ou pa dwe foure bouch ou twòp ladan l. Paske ou se yon lòt moun. E si m te konn manyen afè moun pandan m te nan mond lan, sa pa dwe pou mwen ankò. E si m te konn bay manti pandan m te nan mond lan, ebyen sa pa dwe soti nan bouch mwen ankò. E si m te konn fè kout lang, hein, sa pa dwe soti nan bouch mwen ankò. E si m te konn kenbe moun nan kè, m te konn ap fè tripotay, ebyen m te met dizan, m t on landyèz, ebyen sa pa dwe nan mwen ankò paske m se yon lòt moun nan Kris. Si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Sa k fè m vin yon lòt moun? Se paske mwen viv, m ap viv nan Kris. Pou nou menm jodi a, lòske Pòl ap di, ebyen, ou menm ki twouve w nan Kris la, jodi a, ou se yon lòt moun. Konpòteman ke ou te gen yè a, ebyen, ou pa genyen l ankò. Paske w ap viv nan Kris. E menm Pòl ap di ke se Kris la k ap viv nan mwen. Piske li konnen li se yon lòt moun, ebyen, Kris la oblije viv nan li. Ki fè Kris la ap viv nan Pòl? Se paske Pòl li menm, li lage l bay Kris la toutbon. Se paske Pòl li menm, li pa gen vye peche mond sa a nan li menm. Li renonse a tout bagay, manti, jalouzi, ipokrit, rankin, anfle dògèy, ou pale de mwen menm, kiyès ke m ye, kiyès ke m ye, ò, mwen m se fè gwo etid, m se ou pa kamarad mwen. Pòl konnen vye bagay sa yo, se pou mond lan yo ye, yo pa pou Kris. Paske lòske on est en Christ, ebyen, m krisifye m avèk Kris, mwen bay Kris tout mwen menm, se sa Kris te fè, ebyen se li m ap chache fè, se li m ap chache swiv, ebyen bagay sa yo pa pou mwen paske m se yon lòt moun nan Kris. Mezanmi, jodi a zanmi m yo, nou bezwen vrèman yon lòt moun nan Kris. Nou bezwen viv vrèman pou Kris. Paske sa k ap pase la jodi a, se paske vrèman nou menm nou pa fèt yon lòt fwa. Se paske vrèman nou menm nou pa ne de nouvo. Se paske nou menm, menm atitid ke nou te gen nan mond lan, nou rantre avèk li nan legliz. Nou rantre avèk li nan levanjil, ebyen nou pa chanje vre. Nou pa fèt yon dezyèm fwa vre. E poutan li pa twò ta. Li pa janm twò ta pou mwen menm fèt yon dezyèm fwa, pou ou menm fèt yon dezyèm fwa, men sèlman, il sifi ke sèlman nou kite kò nou, nou lèse kò nou pou Bondye fè sa l vle avèk li. Nou dwe kite kò nou pou Bondye fè sa l vle avèk li. Pou Bondye demere nan kò, ebyen, fòk li sen, fòk li agreyab. Fòk li sen, fòk li agreyab, fòk li nòmal. Paske Bondye li menm, li p ap demere nan yon kò kòmsi k ap viv nan peche, k ap viv nan sa k pa sa, nan tout kalite banbòch, gagòt. Non. Se sa k fè Pòl ap di nan 1 Korentyen, chapitre 6, le verset 19, Kò nou se tanp Bondye. Kò nou se tanp Sentespri. Lòske kò w se yon tanp li ye, lòske kò w se tanp Bondye a, piske Bondye se yon Bondye ki sen, se yon Bondye ki agreyab, li p ap mele nan malpwoprete, li p ap mele nan gagòt. Nan ki sa l ap mele? L ap rantre nan yon kò ki sen, ki agreyab. Enben, lòske Bondye rete nan kò sa, bò gati, enben, kò sa a l ap rete pou l sèvi Bondye, pou l bay Bondye glwa. E lòske mwen menm mwen priye, lòske mwen menm mwen rele Bondye, lòske mwen menm mwen konvoke Bondye, enben, Bondye ap tande m paske mwen an akò avèk Kris. Ase souvan jodi a, sa k gen, sa k pase? Sa k pase jodi a? Nou priye sou priye, nou mande sou mande, nou chache sou chache, nou jene sou jene, nou monte montay sou montay, nou desann sou desann, enben, nou pa ka jwenn anyen, nou pa ka geri, nou pa ka jwenn yon solisyon. Nou priye 24 sur 24, 6 sur 6, nou fè jèn 6 sur 6, 24 sur 24, enben, nou pa ka jwenn yon solisyon. Sa k fè sa? Se paske nou pa kite Bondye fè sa l vle avèk nou. Lòske kò mwen sal, lòske kò mwen pa an kominyon avèk Kris, ebyen, Bondye pa ka fè sa l vle avèk mwen, paske Bondye p ap rantre nan kò ki sal. Bondye, li chache yon kò ki sen e ki agreyab pou l demere ladan l, paske l di se yon Bondye ki sen li ye. Jodi a, Pòl twouve li yon lòt moun. Antanke Pòl, ki sa Pòl te ye? Pòl se te yon moun ki t ap pèsekite legliz, ki t ap pèsekite Bondye. Ebyen, Pòl li menm, Pòl li menm, piske l konnen chwazi, Lesenyè chwazi li, se pa yon mens afè, se pa yon jwèt, ebyen, li livre l a Bondye sèlman. Li pa sonje de sa ke l kite dèyè, de byen, de richès, de bèl bagay. Li konnen sa yo se vanite, ebyen, li konnen sa k pa vanite a, se sèvi Bondye, e se li k ap sèvi l, se li k ap ede li pou lavi. Ebyen, li lage l a Letènèl dèzame. Jodi a, Pòl di ke se pa mwen k ap viv, men se Kris k ap viv nan mwen. M ap viv li nan konfyans mwen gen nan Pitit Bondye a ki te renmen m sitèlman li te rive bay lavi li pou mwen. Donk, zanmi m yo, piske Jezi Kris li menm li bay lavi li pou ou, ou dwe gen sa an rekonesans. Pòl gen yon rekonesans vè li menm. Pòl gen yon rekonesans anvè Bondye. Pòl santi ke li menm, gras sa a, li pa t merite li. A pa t sanble avèk li. De menm ke ou menm jodi a, ou jwenn yon gras ke ou pa merite. Ou jwenn yon gras ke w ap ranse avèk li, w ap betize avèk li, ke ou pa merite, men Bondye fè w li kanmenm. Men w ap kontinye jwe avèk li. Mezanmi mwen. Ou dwe pwofite gras sa a. Ou dwe jwi gras sa a. Bondye ba ou li, se pou w pwofite li. Pou m pwofite li, se pa nan banbòch, se pa nan pran plezi, se pa nan fè sa k pa sa, se pa nan di sa k pa sa, se pa nan medizan, se pa nan pale moun mal, se pa kòmsi nan viv, nan viv ak mechanste nan kè mwen, se pa nan rayi frè m ak sè mwen, men se nan chache viv byen, nan renmen yonn pou lòt, avèk frè mwen, avèk zanmi mwen, pou laglwa de Dye. Nan 2 Korentyen 5, 17 la, dan le vèsè 18, Pòl ap kontinye pou l di, Tou sa sot nan Bondye ki fè nou vin zanmi avè l ankò. Nou te lènmi ak Bondye. Nou lènmi ak Bondye. Men Bondye nan konpasyon l, nan amou li, ebyen, li fè nou zanmi avèk li. Alò, ou menm, jodi a, ou pa ta pwofite okazyon sa a pou kenbe amitye ou avèk Bondye? Ou dwe kenbe li, zanmi mwen. Mwen envite w zanmi, kenbe amitye w avèk Bondye. Yon amitye pa ka nan trayi, yon amitye pa ka nan ipokrizi, yon amitye pa ka nan bay manti, yon amitye pa ka nan vann amitye li pou kòmsi pou lajan, pou byen, pou manje, pou richès. Men yon amitye rete yon amitye nan bon tan kòm nan move tan. Jezi li menm, kisa l fè? Li bay lavi nou pou nou. Hein? Bondye, kòmsi sa pèmèt ke nou retounen zanmi ak Bondye. Men mwen menm pou m toujou kenbe amitye mwen avèk Bondye, fòk mwen mache selon lòd, selon disiplin e prensip Bondye. Zanmi m yo, se trè fasil. Ase souvan li parèt un pti pe difisil, men se trè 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 fasil pou nou mennen yon vi byen ak Bondye. Se renonse a pwòp nou menm, se bliye tèt nou, se konnen, gade Bondye devan nou, men se bliye nou ak tout bagay. Sinon, nou p ap ka vrèman mennen yon vi agreyab ak Bondye. Pòl ap kontinye pou l di, Granmesi Kris la. Se li menm tou ki fè m konfyans, ki ban m travay sa a pou mennen lèzòm vini byen avè l ankò. Èske jodi a Bondye pa ta ka fè w konfyans pou l konfye w yon travay toutbon? Wi! Bondye kapab fè w konfyans. Bondye kapab fè w kredi. Men ou menm ou bezwen konnen konfyans ke Bondye fè w la, ou pa jwe avèk li. Pòl li menm, li pa t jwe ak konfyans Bondye fè l la. Lòske Bondye fè l konfyans, li ba li yon travay, enben li asime responsabilite li gras a Sentespri. Jodi a, ou menm antanke pastè, ou menm antanke dyak, ou menm antanke evanjelis, ou menm antanke kretyen, paske lapawòl de Dye nou di sa, li di Bondye rele chak moun. Chak moun gen yon travay. Li rele pou doktè, li rele pou pastè, li rele pou evanjelis, li rele pou sèvitè, sèvant. Ou la? Donk, ou menm Bondye konfye w, li ba w responsab yon travay, ou dwe asime responsabilite w. Ou pa dwe kite anyen deranje w. Ase souvan nou menm, nou pèdi nan liy lan, Bondye, lòske nou fin gen yon relasyon avèk Bondye, ebyen nou pèdi nan kap la, nou pèdi nan kous la. Poukisa? Akoz lajan, akoz byen materyèl, akoz sousi lavi sa, akoz touman, touman, traka lavi sa, ebyen nou pèdi amitye nou ke nou te genyen avèk Bondye. Pouki? Ebyen, se lajan, se pa, se, poukisa? Pou ki rezon? Se paske bagay sa yo, se yo k ap kondwi nou. Nou pa livre nou vrèman avèk Bondye. Mezanmi, nou dwe livre nou tout bon ak Bondye. Nou dwe bay Bondye opòtinite pou l fè sa l vle ak nou menm, pou l domine sou lavi nou, pou l dirije lavi nou, pou l gide nou. Lòske nou menm n ap chache yon bagay, nou pa twouve li, se kite Bondye, mande Bondye direksyon, mande Bondye pou l fè sa l gen pou l fè pou nou an, mande Bondye pou l deside pou nou, mande Bondye pou l aji pou nou. Paske lè m fè yon sèl avèk Kris, lè Kris nan mwen, lè m nan Kris, ebyen, mwen pa ka manke anyen. Jezi Kris nan ministè l, nan amou l, nan gras enfini li, li pa t manke anyen. Jezi Kris pa t manke anyen. Men jodi a, ou menm antanke pastè, ou manke. Antanke evanjelis, ou manke. Antanke sèvant e sèvitè de Dye, ou manke. Paske sa ke w ap fè a, ou pa fè l selon la volonte de Dye, men ou fè l selon volonte pa w. Ou pa kite se Sentespri de Dye k ap kondwi w. Ou pa kite se volonte Bondye k ap mennen w, men ou kite se volonte pwòp ou menm k ap kondwi w nan wout la. Jodi a sa vin rive ou tonbe, sa vin rive ou echwe, sa vin rive yo pale w mal, sa vin rive yo kritike w antanke pastè, yo pale w anpil mal paske ou pa kenbe relasyon ke ou te genyen, ou pa t kenbe amitye ke ou te genyen avèk Bondye. Jodi a, zanmi m yo, mwen vle di nou, a lesta de Pòl, konnen ke nou menm nou pa sèl. Konnen ke nou krisifye avèk Kris la, nou krisifye avèk li nèt. Nou aksepte Kris la, nou aksepte avèk li nèt. Paske lòske nou nan Kris, tout bon, nou se yon lòt moun ke nou ye. Plezi mond lan pa pou nou. Banbòch mond lan pa pou nou. Bagay mond sa a pa pou nou. N ap viv nan mond lan, men se pa nou k ap viv, men se Kris k ap viv. Nou dwe rekonèt sa, lòske n ap viv, nou se pa nou k ap viv, men se Kris k ap viv nan nou tout bon. Jodi a, ou menm ki di ou aksepte Kris, ou dwe fè prèv vrèman de sa ke ou ye nan mond sa, de sa ke ou ye nan prezans Bondye. Ou pa dwe kite anyen deranje w, ou pa dwe kite anyen divize w, ou pa dwe kite anyen retire w nan prezans Bondye. Men, se pou kite se Bondye k ap domine lavi w. Se pou kite se Bondye k ap dirije lavi w. E lè se Bondye k ap dirije lavi w, e lè se Bondye k ap domine lavi w, ebyen, ou p ap manke anyen. Tout sa w ta bezwen genyen, ebyen, w ap rive genyen l yon jou, paske Bondye li menm, li di, ki sa l di? Li di, chèche premyèman le wayòm e la jistis, e tou sè choz vou seron done pa desi. Ou bezwen gen yon vrè relasyon avan ak Bondye. Avan ou chache sa ou gen pou chache yo. E lòske ou gen yon relasyon ak Bondye, Bondye li menm, li p ap menm kite ou chache, men se li k ap chache pou ou. Jodi a, zanmi m yo, mwen swete ke nou regade nou kòm yon moun k ap viv sou tè, men se pa nou k ap viv, men se Sentespri k ap viv nan nou. Se Sentespri de Dye k ap kondwi nou. Se Sentespri de Dye k ap mennen nou. Se Lespri Bondye a k ap fè nou moun nou dwe ye a. Men se pa nou k ap chache, k ap fòse nan bay manti, nan fè sa k pa sa, pou n ap di ke men kisa nou ye, men kisa nou ye. Men se Sentespri de Dye ki pral fè moun temwanye de nou menm, men kisa nou ye, men kisa nou kontinye ye, men kisa n ap ye, men kisa n ap toujou ye, jiskaske Mèt la retounen. Jodi a, mwen pa konnen kiyès ke ou ye, mwen pa konnen renome ou, mwen pa konnen ran sosyal ou, men m vle di ou, mache yon fason. ki diy devan Bondye. Mache yon fason ki dwat devan Bondye pou ke ou viv, pou se pa ou k ap viv, men se Sentespri k ap viv nan ou. Ke Bondye beni w. Ke Bondye akonpanye w. Ke se Sentespri k ap domine w. Ke se volonte Bondye k ap kondwi w. Men se pa ou k ap kondwi tèt ou.